Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir. Mwen se Jean Bélard Lucien, byenveni ankò yon fwa nan lòt edisyon de Kafou Lakay, emisyon ki parèt chak madi e chak vandredi sou African Caribbean Radio et Télévision. Kafou Lakay se yon emisyon ki trete patikilyèman de aktyalite politik anndan peyi Dayiti. E Kafou Lakay prezante avèk mwen menm Jean Bélard Lucien e Hans Roy, n ap di Hans, bonswa. Bonswa Beliard, e an menm tan tou n ap tou salye kominote k ap tande nou an, n ap salye tout moun ki ankò chak vandredi e madi pase tan avèk nou, n ap salye tout telespektatè avèk tout oditè nou yo. Bon, e Hans, nou jodi a se yon kafou a chaje. Sètènman. E pa de bagay ki pase anndan peyi Dayiti semèn sa a. Si n ap fè yon rekapitilatif rapid, gen kesyon de premye minis lan ki de pli zan plis vin ap pale, pasra ou pasra pa. E lè n ap gade diferan lese frape k ap fèt ant sa nou rele gwoup minoritè lan Sena a, gwoup majoritè lan Chanm Depite a, ebyen se de egzèsis ki bay yon moun anpil tèt fè mal. Men an menm tan tou, kriz la presize. Gen yon peryòd nou te konsidere kòm yon peryòd de detant politik ki rive lan bout li la. Li rive lan bout li paske anpil moun t ap obsève kiyès lan lese frape sa pral pran pouvwa. Gen moun ki panse te gen yon antant tasit anba chal ant Aristide a Preval, paske nou wè moun Preval ap kotwaye moun Aristide lan nan palè. Èske Privert te arive fè ekilib de la terreur sa? Tout moun di bon, ce serait bon. Si se ta pou yon antant, pa pou sèlman pataje gato, men pou sèvi enterè pèp, bon, se ta pou yon trè bon bagay. Men, li pa t ap pran nou twò lontan pou n kòmanse dechante. Deja, te tande yon slogan, se yon pouvwa tèt kale bobis GNB, GNBis. Ou wè? M di, tèt kale bobis GNBis, poukisa Maryse Narcisse vin avèk kesyon sa a? Tèt kale bobis GNBis. Alò ke yo di ke yo patisipe lan akouchman pouvwa a. Yo ede pouvwa sa a pran nesans. Men, tandans lan vin ap presize de plis an plis avèk aparisyon yon seri de tèt anndan pouvwa Privert la, kote w santi de bawon sa yo, y ap afwonte, men gen youn ki gen lawot men. Moun ki gen lawot men an, byen antandi, se pa Aristide, jan moun yo te panse, se sitou e Preval. Paske gen de piyon Preval ki pouse la, li evidan kiyès ki gen kontwòl pouvwa. Nou pral gade piyon Preval yo a diferan nivo. Prezans de moun anndan kabinè prezidan, Johanna Gay, yon moun yo te presanti kòm kandida a la prezidans pou pati Verite, Platfòm Verite, paske Preval pa janm gen pati, se platfòm li toujou fè li menm. Akoz de pwoblèm de dechaj, misye deziste. Ou wè prezans yon moun tankou Jean Max Bellerive, ki anndan chèf kabinè Privert, moun yo santi pwa Preval lou. Ajoute avèk lòt moun ki pral lan konpozisyon kabinè a. Kote tout gwo ministè serye yo lan men Preval. Se moun Preval ki ladan yo. Enèk Jean Charles, ki se yon ansyen ki te lan palè a depi sou Preval la te la, yo di Preval pase Martelly li, Martelly kounye a, misye siviv, misye non sèlman siviv, misye vin minis de la planifikasyon. On moun kankou Bastien, ki te avèk Présumé lan komisyon de privatizasyon, misye jodi a l ateri ministè finans, le grand argentier du pays. Mwen bay de egzanp sa yo pou m rete la sèlman, planifikasyon, ministè kle, finans, ministè kle. E yo di se Lavalas te mande jistis, yo pa ba li l. E se yon ministè ou pral wè kote deras Simon Dieuseul pral tonbe nan ministè de lanviwònman. De ministè ki an Ayiti ta dwe di anpil bagay, men jounen jodi a pa vle di gran choz akoz de nou konnen se de ministè ki trete an paran pov. Se de ministè ki dèfwa se apèn si yo gen 3 ou 4 machin k ap mache. Vwa pou ta ta dwe gen yon bidjè serye paske administrasyon Martelly a te di ke priyorite yo se anviwònman, lan E. Men tout moun konnen ke les E sont vides. Toujou. Gen edikasyon, anviwònman, bann E, ekonomi, ekonomi elatriye, se te, e yo pa t gen anyen ladan yo. Je yo vide po. Se banbou. E reyalite a se ke moun sa yo, se yo ki gen ministè a. Depi lò, tout moun ap swiv sa k pral pase. Èske Lavalas ap akyese kou a? E ajoute, ou vin jwenn e Moïse Jean Charles ki fè dè sòti, ki kote l di li menm, li pa lan pouvwa a, li pa p antre lan pouvwa a. Te gen dè dout, èske Moïse Jean Charles ap ka rive kenbe moun yo otou de li menm? Pèsonèlman, m te fè yon entèvansyon nan radyo, m te di ke Moïse Jean Charles se yon jeneral san eta majò. Wi, wi. E vwa pou l ta gen twoup. Men il parèt ke misye genlè sove kèlke moun. Misye sove Assad Volcy paske Assad Volcy di li menm li ap antre nan pouvwa. M tande misye entèveni jodi a ankò, li di li pa nan pouvwa. Ke yo pa vin pran pouvwa pou 3 mwa, se yon pouvwa 5 an yo bezwen. Jodi a ankò, Gérald Gilles, youn nan gwo majò nan Lavalas, pran lari lan Scoop FM kote ke l ap denonse e aterisaj an fòs de verite anndan pouvwa Privè la. Ò, Preval te toujou viv kòm yon nèg ki trè prè Martelly, dayè. Videyo k ap sikile sou tout nèt la montre w Preval a Martelly k ap chante ansanm, Preval ap bat tanbou, Martelly ap chante. Se yon bagay ki te, li pa date yè, men kanmenm, prezans Preval t al parèt nan Palè Nasyonal ak chemiz woz li sou li, vin fè moun te wè Preval te fè yon pari. Preval pa ka genyen toutan. E nou tande gon leve de boukliye ki fèt kont Preval. E atravè leve boukliye sa a, se yon seri de moun ki yo sible kòm de moun Preval ke y ap frape. So, sitiyasyon sa a vin kòmanse fè santi gon malèz. Pandan ke gwoup 8 la ap voye lèt ale, k ap siyifye opozisyon yo pa rapò avèk pozisyon, konpozisyon gouvènman Privè la, vin pase de bagay ki ekstrèmman anbarasan, kote semèn nan, te gen yon konsèy de kabinè gouvèneman ki t ap fèt. Etan done se gouvèneman demisyonè la ki t ap fè konsèy gouvèneman an, ka pli male pou l al antre lan mezon ki rezève premye minis la, yo bloke l. Dans un premier temps. E bagay sa a te defreye la kwonik, kote nou pral wè ke akote de, pral gen yon entèvansyon de Palè Nasyonal ki pral kite Kaplim antre. Pa la swit, Jean Max Bellerive, ki se chèf kabinè premye minis, prezidan an, pral entèveni pou l eksplike kòman sa fè te fèt. 1, Dabò, yo te bay enstriksyon a tout manm, moun k ap asire sekirite a, ke se yon kote ki sou odit, kidonk, yo pa ka kontinye kite moun ap antre ladan l konsa. Pa konsekan, depi Kaplim pa t vin nan enstalasyon premye minis la, yo te konsidere misye koupe lè pon, pa misye, menm afè kouran li pa t ap regle. E nou konnen pwoblèm ki vin genyen semèn sa a, avèk sa k ap pase Okap, nan Akayè, inondasyon, yo mande Lalo pou l debloke 150 milyon. Nou konnen Lalo antre an rebelyon, li pa vle debloke 150 milyon an. Pandan ke y ap diskite sou ki tretman n ap bay malad la, èske malad la fò n ba l oksijèn, èske se CPR n ap ba li, ba la menm nan ti diskisyon sa, li ka gentan mouri. Paske nan diskisyon k ap fèt yo, pèp la li menm l ap kreve nan dè kondisyon inimèn, e anba inondasyon, pa gen okenn asistans Leta, Leta inegzistan. Talè w pral tande kounye a bagay sa pral gen ta koze yon iripsyon de kolera, yon monte de kolera lan zòn sa a, avèk de moun nou k ap viv anba dlo, nou konnen kondisyon sanitè yo lan peyi a ki jan sa ye. Se zikas, kolera, chikungunya, tout la gen dwa refè sifas ankò pandan ke mesye yo ap fè de kerèl pou sou kesyon de regilarite. Dayè mwen menm m twouve ke m tande gen moun k ap entèvni k ap di pouvwa ap depanse kòb menm jan Mateli. Se yon pèp k ap mouri. Se yon pèp ki an danje. Lè n fin sove yo, n a kalkile ki jan kòb te debloke ou pa. Men lesansyèl devwa nou se sove li. Se vini an sekou avè l. Bon, m tande diskisyon yo ap fèt la sou de bagay kankou Ayisyen yo konn di, lè absè a pa lan kò w li ye, ou ka di peze. Ou pa konnen, se sitiyasyon sa ke mwen menm mwen wè, ki fè ke m di semèn nan se yon semèn ki lou. Li lou paske nou wè PHTK fè pran lari, l ap fè manifestasyon. Y ap mande akò. Men nan bagay sa, sa m pi renmen se OPL ki li menm k ap jwe sou plizyè tablo. Li lan G8, on pye l lan G8, on pye l anndan PHTK, l ap fè alyans anndan pouvwa pou wè si Gady Leblanc ka pase. E pandan se tan, y ap siyen avèk gwoup G8. E m twouve ke jiska prezan, mesye yo trè trè mou avèk Sovè Pierre Etienne, k ap jwe yon wòl de agranman, k ap chanje koulè, k ap pran koulè an fonksyon de kote l ap evolye a. Se si. So, pandan se tan sa, ou wè de bagay m ap ba ou la, se e tèt chapit m ap ba w la, wi. Gwoup 8, Core Group la reyini a Privè. Yo di Privè yo menm yo nan aplikasyon akò. Ki akò? Alò ke presyon ap monte de pli zan plis, e m santi ke mwen menm, moun nan lopozisyon yo, olye yo ta pral atake Privè jounen jodi a, se klèman pou yo te mande yon lòt akò, paske akò bagay Martelly sa pa ka, li pa posib, li pa plozib, li pa, kòman ameriken la di sa, feasible. It's not feasible. Alò, ki sa nou pral fè, ki jan pou wè, tout on resèt la, m pou on litani de pwoblèm, pwoblèm k ap limen avèk pouvwa, pwoblèm opozisyon k ap ekri, gouvènman ki fèt la, Preval ateri an fòs ladan li, Lavalas ki pran lari, k ap, m pa ka di pran lari, ki kòmanse pran, k ap fè yon kanpay, e la k ap di ke yo menm, se yon pouvwa verite ki la, e pa pouvwa pa yo, alò ke yo sanse ajoute l. Kesyon de komisyon de verifikasyon, e Moïse Jean Charles ki te bay, m manke di w sa, ki te bay yon iltimatòm a Privè a 4 jou. Li gen 4 jou fran pou l konnen sa l ap fè. Menm, nan menm jou a, Privè reponn, li di l ap fè komisyon de verifikasyon an. E konsèy elektoral, Hans, ou pa pran nòt la? Non, m konnen. E pa de bagay, non? Non, ou pral touche tout pwen sa yo. Se pa de, konsèy elektoral tou, wi. Konsèy elektoral ki prèske fin monte, alò ke n ap gade de kriz ki egi anndan yon seri de òganizasyon, patikilyèman nan sektè dwa moun nan. Nou wè POHDH k ap leve, fon lese frape la a. Te gen pwoblèm nan sektè fanm nan tou. N ap gade, gen yon òganizasyon ki rele Fanm Lidè ki leve kanpe kont sa SOFA ap fè, jan SOFA chwazi moun pou voye nan konsèy elektoral. Son, nou wè son. Gwalimatcha. Egzakteman. Ke pou twouve yon vwa de sòti nan labirent sa, se pa yon bagay fasil. So, sa montre klèman, nou se yon sosyete, nou se yon veritableman yon reyèl poudriyè ki ka eksploze nenpòt ki moman. E malerezman, m pa santi n sou labòn wout. Nou pa sou wout konpwomi an. Nou pa sou wout chita eseye rezoud pwoblèm yo. Dayè, mwen menm, m twouve ke gen yon enfantilizm. Byen ke nèg yo pa gochis, non. Lè Neline te di w, le gauchisme, maladie infantile du communisme, non? Se sa. Ebyen, mesye sa yo, se pa kesyon de kominis k ap pale, men nèg yo trè agoch. Pa agoch non, lè m di agoch, yo maladwa. Maladwa. Pou m di, pou evite konfizyon, yo maladwa nan fason ke y ap jere kriz la. Paske sa k la jodi a, kote pouvwa sa a sòti li vin tonbe lan men Privè la, kote Lavalas retwouve l anndan l, Verite retwouve l anndan l, nou wè pa gen yon sans de depasman okenn pou nèg yo ta fè yon konpwomi pou ta jere pouvwa. Okontrè, nou wè se lese frape ke k ap kontinye fèt, kote ke menm jan w wè Martelly te kòmanse l gen pouvwa la, l ap fè lese frape a Lamothe, kan Martelly, kan Lamothe, jiskaske yo pèdi pouvwa a. Kòmsi mesye sa yo panse yo alabri de lwa sa a tou, ke yo menm kote yo ye a la, sa ka rive. So, Hans, mwen ba w on gonbo cho lan pla men w la, m pa konn ki bò w ap kòmanse ladann nan, diferan miz an kontèks, si m ta ka rele l konsa, de sa k pase nan semèn nan, ou gen enpresyon se yon mwa de politik n ap pale la. Tèlman nou pale de eleman, e tout sa yo, se de eleman detèminan e ki kapab vin kontribye a anvenime sitiyasyon politik la, e kalm aparan sa nou sot viv la a, gen lè pral vole an ekla, Dieu seul sait kote n prale. Bon, jan w sot di an, Beliard, e vrèman se anpil a anbrase anfèt. Nan tèm anglè a, yo t ap di, it's très difficile, how do you wrap your brain around all of that? Kòmsi w pral mete sèvo w, pral ansèkle sa k sot di an. Oubyen, nan ka pa nou an, se ki kote w ap kenbe tig lan, èske w ap kenbe l nan ke oubyen w ap kenbe l pa tèt, ou konprann? So, m panse youn nan bagay ki genyen, anfèt, nan sitiyasyon sa a, premyèman, se pou nou gade lòm ki nan sant kesyon an, e se Privert. So, Privert, nan yon sèten sans, èske misye nan peryòd ke l sot gen, li monte la kòm yon prezidan pwovizwa, èske misye fè li menm une bonne gestion? Èske misye arive mete an plas yon gouvènans ki va pèmèt li avanse, e sa n ta di avèk yon bon mwayen, an faisant yon coalition essentielle et nécessaire pou l fè yon, sa w ta di, yon pataj vrèman ki ta dwe fèt. Men lè ke w retounen avèk yon Bellerive ankò, premyèman, pa sèlman l make Préval, men l make Clinton, li make etranje. So ki fè ke nan yon sèten sans, e youn nan bagay ke nou te pale, petèt sa gen plizyè semèn de sa, se youn nan bagay ke nou te mansyone, nou di jeneralman nou pral wè ke tip de pouvwa sa yo, lè ke yo vin pote yon, sa nou ta rele yon fado, yon pwa ki lou, paske moun yo pa ka debleye kesyon yo, enben jeneralman tandans lan se yo pral tonbe. Paske Privert reyèlman mete sou wout li tout yon seri de blokis. Pandansetan, tèm odit lan, li afebli konsiderableman. E n ap gade nan tout Ayiti semèn sa a, kote ke tout Ayiti mansyone, se ke si w t ap fè yon evalyasyon pou yon gouvènman de 5 an, ou t ap di premye 80 jou jiska 100, men lè yon moun se yon gouvènman de 3 mwa, 4 mwa, enben pou l fè yon bagay, evalyasyon an fèt sou 2 semèn. Se ki fè ke misye, se sa, misye gen yon kous avèk tan, ou konprann? It's like a race with time, oubyen race against time. So, misye gen yon kous ke l ap fè. E sa ki vin bokou pli difisil la, sa ki vin trè difisil la pou jere, se ke moun ki te kouri anbrase l yo, jan w di an, Belia, se ke fanmi Lavalas te gentan kouri anbrase l pou di, men, nou gen moun pa nou an la. Alò, se te yon anbrasman tou ki te di, bon, si nou ka anbrase misye, petèt n a anbrase l kote ke n ap di l n avè l, epi sa va ede misye ale bò kote nou plis. Men, pou mwen menm, avèk tout sa ke nou gen dwa diskite, avèk tout sa w di an, pwoblematik ki egziste anndan palman an, pwoblematik ki egziste menm avèk gwoup 8 lan, jan w sot di an vrèman, ki mentni yon OPL, sitou avèk, epi kounye a yo bay pitit misye yon pòs, you know, tip de bagay sa yo, sa montre w kriz pwofon e sosyetal anndan peyi Dayiti, kote ke nou pa gen mwayen vrèman pou nou fè fas avèk yon grann sitiyasyon. Paske youn nan bagay ke gwoup 8 lan dwe fè, se ke olye w kenbe fatra avè w, pou w kapab gonfle bann, li mye e li bokou mye pou debarase w de sitiyasyon sa a, paske li mete misye pi klè sou chemen pa l la li menm. Se ki fè ke pou wetire e jwèt e kameleyon ke misye ap jwe an, li la jodi an, l ap balanse tèt li tout tan. So, pou mwen menm, Privert gon gwo pwoblèm ke misye gen la. Kous avèk tan an, se pou misye poze des actes ki valab pandan tout peryòd lan, e youn nan bagay ki montre, se ke misye, il me semble que misye tèlman anbrase twòp, misye tèlman anbrase twòp, èske misye pa, n ap, men jan w sot di an, se pa nan move chemen sèlman, men misye gon nèg ki, k ap pote yon gwo sak, li pa ka mache. E sitiyasyon ke yon moun genyen, sitou lè w gen yon peryòd de tan trè limite devan w, chak aksyon w yo dwe gen enpak. Chak aksyon w dwe montre tou nan ki wout e ki direksyon ke w pral pran. E jodi an la, il me semble que direksyon an li bokou pli, pa sèlman konfliktyèl, men li bokou pli konfi pou tout moun. Men youn nan bagay ki genyen, avèk prezans Bellerive, nou deja kapab di, lè Clinton plase yo anndan pouvwa a, menm jan, e plis ke Préval, hein, dayè. Se lè Clinton ki ankò ki plase anndan pouvwa sa a. E sa vle di ke kominote entènasyonal, antre gimè, a, pa vre? Sa k vin rive yo, se ke y ap remaniganse tèt yo, y ap resere tèt yo avèk dè Ayisyen pa non. Men enterè pa yo, se li menm ki deja byen plase sou gouvènman sa. Se ki fè ke Privert deja mete, li te sou tèt mòn nan. Misye se glise l ap glise desann, epi kounye a pou l al fè yon remonte. Reyalite an pa fasil pou misye ditou. Kote, bon, ou pale de remonte, Hans, m konprann sa w di a, men enterè yo pèmanan pou entènasyonal la ann Ayiti. Se sa. Yo te pèdi pye lè yo te oblije 24 janvye, 22 janvye, anile pwojè sinik, makab, yo te genyen yon eleksyon yon grenn moun, e depi Jovenel fin monte, yo pral eseye fè l pale yon langaj nasyonalis, ann fè yon antann nou, fè yon gouvèneman, e t ap jwenn moun ki t ap antre nan pouvwa l la. Wi. Paske sonje, lafen Martelly a la, Inite bay yon move kou, yon kout pwen nan do, lè al antre nan pouvwa Martelly. Fizyon, ou wè k ap pale la, m chak tan m tande Marie Edmond Beauzile ap pale, m anvi fèmen zòrèy mwen paske m mande kisa moun sa yo gen anyen de serye yo ka di moun pou kwè yo paske non sèlman yo t al konpoze a Martelly, yo te sòti pou te bay moun leson. Men yon bagay ki pase la, pèmèt mwen m fè yon ti digresyon. Semèn nan, oubyen semèn pase a, m tande yon jounalis ayisyen, yon jounalis ayisyèn ki gen piyon sou wi tout moun sèjousi se sèlman ansan yo pa mete pou ansanse l. Fè yon entèvansyon, e mwen menm m te sipòte l tou, nan lè Martelly t ap frape l, fè dè zatak fwontal sou li. Wi. M ap pale de Liliane Pierre Paul. Se sa. Ki fè yon entèvansyon m twouve ke ki pa menm tente non, ki plonje nan yon awogans san limit. Kote Liliane ap pale de moun ki ap atake l, k ap kritike l, epi li menm li di ke li menm lè l ap fè analiz, se pa analiz wòwòt l ap fè. Wow. Kòmsi li menm se li ki gen monopòl du savoir, monopòl de la profondeur, e ke depi w manyen Bondye a, se menm imaj Aristide la pa manyen pwofèt la w ap boule. Depi w atake Aristide epi w boule, ou pa ka kont Aristide, ou pa ka kritike Aristide. Men se menm bagay la m wè k ap devlope la nan Liliane. Moun gen dwa fè kritik sou ou, gen dwa pa chita sou anyen. Men tou kòm kritik la gen dwa gen byen fonde l. Byen fonde. Men lè w kounye a ou pase, ou pentire a yon kout penso ke analiz ou pa analiz sèvèl wòwòt, sèvèl poul. Sa di ke Ou trivyalize apwòch moun nan, ou mete w au-dessus de la mêlée. Or, ou pa au-dessus de la mêlée. E tout moun ki pran tèt yo au-dessus de la mêlée, mwen menm k ap pale avè w la la, si nou ta panse moun pa ka fè kritik sou nou, enben nou se yon danje. Danje menm lè a. Paske tout moun ki pale ta gen dwa fè yon apwòch ki pa kòrèk, m ka mwen menm twouve pa kòrèk, ou ka twouve pa kòrèk, men moun nan gen dwa gen rezon. Si m panse ke nou pa kapab kritike nou, la se yon bagay, nou kòmanse gen pwoblèm. E m tande analiz sa a, bagay sa ban m pwoblèm. Se yon fòm entolerans ki pa di non, alò ke semèn nan y ap pale de entolerans. Ou konn dwa yon moun fè yon kritik sou ou, ou reponn li, m pa gen pwoblèm. Men sa yo di sou mwen, m pa dakò avè l, men, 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 sou kisa m baze analiz mwen. Men lè o depa, ou di moun nan se yon analiz wòwòt l ap fè, bagay sèvèl poul, sètadi ke ou trivyalize sa l ap di a pa okenn enpòtans pou ou. E kòmsi ou menm moun pa ka manyen w. E gen yon seri de moun nan politik, anpil fwa konsa, moun nan panse se li ki gen monopòl de la vérité. Se li ki gen monopòl gen pwoblèm a moun, e si yon moun atake l, e moun sa deja li menm mal pati. Pou n ta fè yon ti pwen sou sa byen vit, Beliard, sè ke ou ta di qui se ressemble s'assemble. Paske nan yon sèten sans, yon moun ki te viktim de awogans Martelly an, e sa montre w, anfèt, èske sa se pa dè trè, se pa yon seri de tandans ki anndan sosyete ayisyèn nan, se ke si moun nan li menm li gen yon minimòm de konesans, enben li odsi de tout moun. Men sa l fè la a tou, ke m panse ki ekstrèmman enpòtan, se ke li andòse Martelly. Li andòse Martelly. Li andòse tip darogans Martelly an. Epi li menm, li entènalize li, pou li menm li vin voye l bay lòt moun kounye a. Se ki fè ke, nan yon sèten sans, maladi Martelly an, li pran maladi an tou. E se yon bagay pou nou fè yon efò konsiderab toutan sou li. Fò nou fè yon efò konsiderab sou li pou nou pa tonbe nan pyèj la, paske nou wè anpil moun tonbe nan pyèj la. Wi. Ou wè? E li te atire atansyon m, e m pa ka pa pale l la, paske Liliane pa ènmi mwen. Liliane, si ta gen yon alye nan lit la, se Liliane ki ta alye l. Nou gen la, m di ou di l klè, nou pa toujou dakò. Se pa paske m gen rezon Liliane gen tò, paske Liliane gen tò m gen rezon, non. Se sa, se sa. Nou pa dakò, yon seri de bagay. Right. E 2004 se youn nan rezon ki pwen de dezakò nou. M di ke mwen m toujou di m pa ka konprann an 2004, 2004 pa pou Aristide, pou an 2004 pou Ayisyen ap goumen epi se son siwo libanè ki lidè nou. M toujou di l sa klè e sa m ap di an la l ret pou listwa. M p ap janm mache dèyè APèd kòm yon lidè politik. Pwen final. Kon di Ayisyen ta di w, pwen boul. M ka gen dezakò avèk Malval. M ka gen gwo pwoblèm ak Preval. M gen dwa gen gwo divèjans ak Bellerive. Nou se Ayisyen k ap goumen, nou gen pwennvi diferan. Men pa APèd. M pa pral mache dèyè do APèd. Non, moun mèt mete l sou jan w vle, moun sa yo pa janm pwouve anyen. Yo gen anyen d'Ayisyen lakay yo, sinon ke se yon bèf ki, yon manmèl ki lan bouch yo, y ap souse li jiskaske l tiye l. Men m ap goumen pou m retire l lan bouch yo. Mwen klè. Bon, sesi di, pou nou pa fè twòp digresyon, nou tounen sou sitiyasyon politik la, nou t ap pale a, kote ke ou t ap, nou t ap pale de moun ki Privè k ap desann, e ou di li ka remonte ankò, pa gen garanti remonte lan politik. Oh non, pa gen garanti non. Mwen di ke li anba kounye a, misye, li pral fòse monte. Misye gon chèk lan men l. Wi. Misye gon chèk lan men l. On chèk an blan li gen lan men l. Se yon kapital ki vin tonbe lan men misye, li pa menm travay pou li menm. Se sa. Kijan li pral repati chèk sa? Kijan li pral itilize l pou l pa bounce lan men l? Martelly te gen yon chèk, yon fat chèk lan men l lè l te fèk monte. Wi, se si. Li gagote chèk la jiskaske chèk la bounce nan men l, li pa menm ka al touche l nan eleksyon an. Ou wè li, sa k rive. E nèg yo panse chèk la te tèlman lou nan men yo, yo gen pwovizyon, nou ka fè sa nou vle. Se sa. Aristide te gon chèk nan men l. Konbinezon entènasyonal, movèz jesyon de sitiyasyon e konjonkti an. Chèk li bounce 29 novanm, 29 fevriye 2004. Chèk la bounce. Yep. Jodi a, chèk prive a, se li k konn ki jan l pral itilize l. Pou l pa bounce nan men l. Paske an politik, jodi a ou gen yon pèsepsyon. Ou inamovib, yo pa ka retire w. E demen ou se lòm a abat. E ou pa menm ka kanpe pou goumen menm. Ò, pèsonèlman, m pa renmen sa k ap defini la. Paske pa gen yon espri de depasman. Se oubyen Aristide oubyen Preval la. Li pa ogire pou mwen menm. Paske yon bon bagay, pou sa Preval vin reprezante tèt li an nan peyi a. E m toujou di l, René Préval mèt chita la a, m ap di l li. M gen 2 pwen m ba Aristide sou Préval o depa, se ke Aristide fè yon pati politik. Ou gen dwa pa dakò avè l, ou gen dwa pa dakò a liy li, men omwen l fè youn. Préval, si l te vin yon fè yon lòt branch, te dwe ban m jodi a yon pati politik solid k ap agimante yon pozisyon. Ke w di se yon pozisyon liberal, konsèvatè, pwogresis, omwen m t ap konn sa li ye. Men chak eleksyon, bon yon platfòm abolotcho a, mwen refize l. Paske nèg yo gen kad, gen de kad la ki gen kapasite, ki konn Leta a, ki te kapab, si yo antreteni yon estrikti politik solid, ki ka ba w rezilta. Men a chak fwa ke moun nan se yon freelance politisyen li ye a, Hans, ou pa ka al lwen non. Ou se yon freelance. On nèg ki vin nan yon kote l ap freelance, li vin fè yon djòb li vire. Se sa. Li pa gen yon vested interest nan estrikti a pou l devlope kapasite l, pou yo wè l kòm yon lidè, pou l devlope tèt li, epi kounye a pou demen si Dye ve, se li k ap pote ideyal gwoup sa a. Jodi a l rele espwa, demen si Dye ve l rele inite, aprè demen l rele verite. Ki lòt non ankò? Manti? Non men, fòk nou gade l byen wi Pelé a, nan tip dapwòch misye an, misye a, e si ou ta, si nou t ap itilize yon tèm pou misye, nou t ap di ke. Sèten, se ke an politik an Ayiti an, se ke moun ki gen pouvwa egzekitif lan, li gen dwa achte tout moun ki anndan gouvènman an pou l fè l pa de li menm. So misye son, misye gon politik ke l ap swiv, son politik adaptab avèk la reyalite ayisyèn. Politik ke misye an, se pa ta ka janm politik Aristide lan, paske Aristide li menm, se yon moun ki antre sou pouvwa avèk yon volim e sa n ta rele kapital politik, se yon moun ki antre avèk plis de majorite e popilasyon an. Dayè menm chif ke yo bay yo, 67 pousan, se te yon chif, se yon chif fiktif, se ke Aristide se fò posib li te nan 80 pousan, se pa plis de popilasyon sa a. E se sa k fè ke menm aprè tout depa, tout erè ke Aristide fè, w ap wè ke Aristide jiskaprezan, non Jean Bertrand Aristide, jiskaprezan li gen yon enpak sou sitiyasyon ayisyèn nan. Fransè a di w, se yon non manifès. Se sa. Men an menm tan tou, fòk nou gade tip de konpozisyon e pati politik Aristide la. E pati politik Aristide la, fòk nou wè ke l ap toujou rive a yon echèk. Se ke estrikti li an rete dayè yon estrikti ki ansyèn, se yon estrikti ki rete, sa n ta rele pou mwen menm, se yon estrikti feyodal. Se toujou le grand seyè, e pa sèlman le grand seyè, se gen de fwa, Ou gen dwa gen yon moun ki te gen yon gran enpak nan yon lit epi, kòmsi w pran Fidel Castro. Men, ou oblije antoure tèt ou avèk des individus k ap panse. Ou pa kapab se ou menm ki gen le dessus sou tout moun. E si se tip dòganizasyon sa yo ke w ap fè, yo pral toujou fini mal. Men lòt bagay ke mwen menm m t ap mansyone tou. Eskize m, wi, wi. A e lè w e moun. Si w se yon pwofèt, se pa menm jan, non. Se egzakteman. E pa sèlman yon pwofèt, gen de fwa menm ou mande, sitou nan peryòd, nou gen dwa di, Aprè rache manyòk an 87, e kote ke 88, 89, jiskaske Aristide vin anonse tèt li, kote ke yon popilasyon ki te pratikman di bon, li pa pral patisipe nan eleksyon, epi boum, misye anonse, epi gon boulvèsman politik ki fèt, moun yo monte, popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen an monte sou sèn politik lan, epi kounye a pou l afime tèt li, pou l di, men moun ke nou pral sipòte an, se te yon gwo evènman politik an Ayiti. Men, la gestion de chak sitiyasyon sa yo, menm jan ke n ap gade sitiyasyon an jodi a, la gestion, se ke mwen menm, mwen toujou mete les individus en question. Se ke, èske gon mank de devlopman de la personne? Èske gon mank de devlopman d'une la théorie politique? Èske gon mank de devlopman d'une philosophie ki pou di, An nou mete yon ekip ansanm. An nou travay ansanm. An nou konstwi pon ant nou menm avèk popilasyon an. An n fè ke nou anchene nou, nou konekte avèk popilasyon sa a. M pa wè li. Se yon moun ki chita jiskanlè, se yon prèt ki redefini tèt li, men ki rete prèt. Sa vle di ke misye jwenn tout pis li, se toujou menm bagay la, e li rete yon prèt nan pratik li. Sa vle di ke prèt la vini, sa l di an, se sa. Ou pa ka, ou pa ka kontrekare li. Lè l, lè l, lè l chita sou, kouman rele? Otèl la. Otèl li. Ou konnen, ou konnen bagay sa yo tèlman, nou ti jan gen ti pwoblèm avèk bagay legliz sa yo. Nou ti jan lwen de bagay legliz yo, an di, an mete bagay la konsa. Moun nan, nan yon sèten sans, se tip de, se tip de manifestasyon sa yo ke nou wè o deyò de enstitisyon sa ke Aristide mentni. So, lòt bagay ke nou te mansyone tou e ke m panse ki ekstrèmman enpòtan, konstwi yon pati politik, sitou lè w gen pouvwa, ou antoure tou avèk anpil visye, avèk anpil vòlè. E dayè nou remake ke anpil moun ki te tou prè a la gouvènman Aristide lan, anpil opòtinis, anpil visye. Se sa k fè lè pli gran pati politik yo fèt nan lit, yo fèt nan konba, yo fèt nan yon pouvwa e prèske tout pati politik ayisyen yo n ap gade se moun nan gen yon pouvwa nan men l, l ap itilize kòb leta, l ap fè pati politik li, epi se pati politik pa l, avèk kòb leta. M pa konprann sa. Se, se, gon def, se sa k fè vin gon gran defòmasyon. Se ke m ap gade peyizan, m ap gade yon seri de peyizan, sitou bon, peyizan Jakmèl, kote k ap di w, kòman w ta vle pou kontrapèp ap fè eleksyon epi se popilasyon an l ap mande kòb? Men gen lè yo pa swiv sa k ap fèt avèk, avèk Bernie Sanders, kote 4 milyon moun bay omwen yon minimòm de 27 dola. Yo pa ka konprann, yo pa ka, yo poko kapab konsepsyonalize l. Paske pati, an de tèm politik an Ayiti an, se pati politik yo ki dwe ap achte popilasyon, ki dwe ap pote kòb bay popilasyon. E m pa kwè ke pati Lavalas la montre otreman, menm jan ke tout lòt pati yo, yo pa arive, yo poko arive ateri, e nou gen dwa di, pa egzanp, m pa ta ka, fòk nou fran pou n di ke pati Aristide lan, pati Lavalas lan, ke nou vle l ou pa, li te gen anpil rasin. Èske nèg yo arive fè koneksyon nesesè, pon, yon bagay òganizasyonèl jan l ta dwe fèt? Larepons se non. Men, rasin yo te pwofon e nonbrez. E moun yo te la, yo te vle. Moun yo te konbatif, moun yo te vle de rezilta. Men sa ke anpil moun poko konprann tou, e se sa ke nou pral wè avèk sa k ap fèt la, avèk tout sa k sot fèt la, se ke pou konstwi yon òganizasyon, fòk ou pran tan, fòk ou gen yon tenas, fòk nou chak ti pyon ke w ap mete yo, ou fè l avèk yon sètèn sajès, e se konsa pou konstwi. E an menm tan tou, gen de fwa, sitiyasyon politik lan, se li menm ki pouse w ale pli vit, men reyalite an se ke fòk ou fè li avèk yon sètèn jistès, fè l byen, pou l ka dire byen. Si w ap konstwi, si w ap konstwi yon edifis, fondasyon an fòk li fòt, depandamman de ki wotè w bezwen ale, fòk ou ranfòse fondasyon sa a. Si w bezwen gen yon sosyete oubyen w bezwen yon pati politik de longue durée, fòk ou gen yon bagay a la baz ki fò. E m pa kwè ke nou ko fè sa. Bon, e ou poze yon pwoblèm ki trè pwofon. Lè yon peyi ki pa gen yon tradisyon demokratik, lè w vin avèk lide de pati politik ladan l, sitwayen an li menm, li gen yon nivo de prekarite ke l ap fè fas, li difisil pou l envesti l dans la durée. Pou li aprann goumen pou yon bagay ki ap vini. Nou te gen peryòd sa an Ayiti, wi. Ah wi. Aprè 90, aprè 86, te gen moun ki t ap goumen pou yon pwomès de yon sosyete. Anpil moun te envesti yo ladan l. Gen nèg ki pèdi tèt, pèdi vi yo devan katye jeneral. W ap sonje yo, jan mesye yo keyi volè l. Wi. Devan katye jeneral la yo fizye l. Nan zye, nan figi tout moun yo fizye l atè. N ap sonje kijan Guy Malary mouri. N ap sonje ke Lafontan Joseph mouri. Charlot Jacquelin disparèt. Wi, misye te nan tèt mwen. Ki fè ke gen tout yon seri de moun ki gon moman sosyete a, m ta ka di, ansent yon vizyon. Li vle pote l to term pou l delivre l. Se sa. Se nan peryòd sa a, lè n vin genyen Jean Bertrand Aristide parèt, li charye tout espwa sa a. E li pa la te charye sou le plan politik, men sou le plan atistik li te charye tou. Ou gen yon Manno Chalmay k ap mete de mizik deyò. Lè w ap tande yon emisyon politik, epi lè l fini, yo chante mizik koralen an. Lè la libere Ayiti va bèl o. Wa tande. Te gon espwa. On peyi se dabò se sa l ye. Se yon vizyon, se yon rèv. Te gon rèv yon lòt Ayiti. Se sa. Men pi gran pwoblèm nou jodi a, Rèv lan pa la. Se ke nou se yon sosyete k ap fonksyone san rèv. Nou nan yon kochma. Se yon kochma ke moun yo ap viv la jodi a. Wè. E lò, menm lè, menm lè w ap viv kochma la, si ke ou pa gen anyen nan tèt ou, sètadi ke ou nan yon eta ekstrèmeman de defetis, ou di ke kote m prale la? M pa konn si w prale, si m ap prale. Kon di Ameriken yo di, you don't know if you are going or coming. Exactly, exactly. Sa se yon sitiyasyon ke n ap viv jodi an. E se yon sitiyasyon n ap viv jodi an ki enpòtan pou nou konprann, Hans. Mwen menm avè w, bon, m sonje yon lè, nou nan yon emisyon avè w nan Radyo Solèy. Epòk ou te jèn timoun. Pa raple m, pa raple m. Wi! Nou potko gen tout. Non, men se pa mwen menm avè w epòk sa. Epòk sa, lè pou n te gen yon mikwo nan radyo, se yon veritab eksplwa li ye. Tèlman gen moun ki vle pale, ki ka pale, ki gen yon diskou. Lè w resi pèsevere nan mikwo radyo a, se yon pakèt bagay. Se sa. Kounye a, moun ki gen mikwo a longè de jounen la, moun yo pa menm gen yon rèv nan sosyete menm. Wi. E pa moun nan sèlman non, kolektivite an jeneral sou lagraba. Se sa. Lè w di, ah, Ayiti, Ayiti p ap janm chanje. Lè w viv echantiyon sa a, refleksyon sa a, nan yon nivo kolektif, se pa yon jwèt kesyon li ye non. Fò w wè a kisa w, what you are up against, wi. Non, se sa. Ou menm ki kontinye ap kwè nan peyi a, yo konsidere w kòm yon ilimine, yon nèg ou tèt ou boule, ou fou. Ou Ou pa konprann anyen? Ou pa konekte. Misye panse l ka chanje peyi a. Ou pa konekte. Ou pa konekte, ou dekonekte. Ou dekonekte. Yo ri w. Yo ri w, yo ri w. Men, gen de moman ke n rive, ou pral wè, 3 mwa sa a, rezon k fè mwen menm, m ensiste sou li, 3 mwa sa a, oubyen 6 mwa sa a, 9 mwa sa a, si n konn sa n ap fè avè l, si n konprann wòl nou, nou ka rebay yon konfyans nan peyi sa a ankò. Nou ka refè kòmanse yon Ayisyen ap reve. Ann gade yon bagay sou le plan psikolojik. On effet du populisme. E pa depi lwen non. Isit la Ozetazini. On nèg parèt ap vann on peyi on rèv. America will be great again. Moun ki sou de pye militè yo, ki brenn yo ap fonksyone byen, pral mande pou misye, kijan sa pral fèt la? Moun ki fò nan sosyoloji pral di w, monchè, misye ap jwe sou yon mit fondatè. E kòd sa pitit nou lè w jwe sou li, si moun nan te gen yon rèv k ap dòmi lakay li, li reveye l, ou pral sezi, ou pral wè moun k ap mache dèyè l. Kiyès ki sosyete k ap viv nan sosyete ki pa ta renmen sosyete l reprann laglwa ankò? Se sa. Great again. Paske gon epòk ameriken te konsevwa sa, l di se sa. As America goes, the world goes. Exact. Lè yo te di w as Jimmy goes, America goes. Se sa. Men se sa l te ye, se konsa yo wè l. Gen vele, gen engredyan ki deja plante deja, yo ka ranmase l. Yo ka vin, pi devan l ka wè e pa t vre. Men lide a la nan li. Misye strike yon kòd ki pral Se tèm nan sa. Gen yon rezonans. Gen yon rezonans. Men jodi an la, ki kòd nou kapab frape lakay nou ki gen yon rezonans? Èske sa k la yo, politik sa k ap fèt la la ka bay rezonans lakay? Èske moun ki nan tèt pouvwa a konprann wòl yo jodi a lan eseye rebay yon konfyans nan yon pèp nan tèt li? Nou pale sou sa deja Hans, jodi an, kisa k ka bay dyaspora yon konfyans nan tèt li? Nou se yon bèf chak jou y ap mennen labatwa. Pandan 5 an, Martelly parèt la, li ranmase dola 50 li an chak jou. Li pa wè anyen pou li. Li pa gen anyen li ka bay di mwen sa n te fè. Se sa. Menm yon mezon si yo ta di te monchè, ah monchè prezidan te fè sa pou li. Se mezon de la diaspora lè n pase nou ka brase la. Pa gen anyen. Alò ke imajine w Privè avèk premye minis li an parèt di pèp ayisyen sa pa la pèp la. Nou gon bagay nou ka fè. Ann rekòmanse bay tèt nou espwa. Ann rekòmanse bay tèt nou konfyans nan nou menm. Chak ane, USAID, Bank Mondyal, Bank Entèramerikèn de Devlòpman ki se bid, Inyon Ewopeyèn, Fon Monetè Entènasyonal, yo reyini, yo ka ba nou 400 milyon dola pa pou soutni bidjè elatriye. Tout Ayisyen kwè ke se blan k ap ede nou fè tout bagay. Blan gen plis enpòtans pase nou menm avè w la, ki se reyèl bayè de fon pou Ayiti a. Si blan la di w l ap fè yon pwojè 1 bilyon dola pou w, se yon pwojè kenkenal, se pou 5 an l ap ba w 1 bilyon. Nou menm chak ane nou bay 2 bilyon san kondisyon. Si gon pwojè la ki di bon, an nou kapte nan sa. E e pa nan bagay Voye Ayiti monte ni vòl a men ame Martelly sot fè sou nou la non. Kote ke nou fè yon gwoup envestisman, nou pale sa deja. Wi, wi. Chak Ayisyen, o depa, depi ou fè yon transfè, yo pran 5 dola sou ou. Men pa 5 dola ou fè kado non. Ou envesti nan peyi a. Nan yon fon denvestisman. Gen yon gwoup ki la k ap jere l, k ap bay rapò minisye. E n chwazi ki bò n ap kòmanse envesti nan peyi a. N ap enpòte 400 000 zè Dominikani chak jou. Ebyen, nan premye tan, n di n ap enpòte 300 000, la, n ap fè 100 000 bò isi a. Egzak. On lè n ap kòmanse, n di ap fè 200 000, n ap enpòte paske nou ka fè 200 000 bò isi a. Egzakteman. N ap enpòte pwa, ebyen nou mete kòb nou, nou achte traktè, nou achte entran, nou achte de bagay, kounye a la, nou pa pral enpòte pwa a 50 pousan ankò, n ap fè l a 40 pousan. N ap fè l a 30 pousan. Non sèlman ou kòmanse gen pwodiksyon lokal lakay ou, ou kòmanse kreye sa yo rele efè miltiplikatè nan ekonomi w. Moun nan, lè w voye yon kòb Ayiti, olye kòb la depi isit li rete deyò, li antre nan peyi a, ti machann sou kote bò lakay ou al achte, lè l achte nan men li ka vann yon bagay, kòb la li fè yon tou anvan l resi soti deyò. E w ap bezwen mwens lajan pou w achte deyò, paske ou kòmanse gen pwodiksyon lokal. Men pou fè pwojè sa a, fò w gen kran sou ou wi, paske fò w ka gade Clinton nan je pou l di non sa e pou e sa n ap fè la. Men si se pa kòb li k ap fè l, e kòb nou k ap fè l, nou ka fè l. Men si USAID vin avèk pwojè l, li bezwen gen sak ble l pou l vann, pou l vin pote ba ou, sak farin li, sak lèt an poud li. Si w pa gen anyen w ap fè, ou pa ka vin di l ou p ap pran l. Monchè, e Belias, si m kapab fè yon ti entèvansyon nan sa w sot di yo la. Plan ke w bay la, anfèt, se youn nan bagay ke, sitou lè n ap gade pozisyon ke zanmi nou Dahoud pran avèk gwoup k ap di bòykote Dominikani an, se ke yo pa kenbe kont de reyalite ke w sot prezante a. E se youn nan konvèsasyon ke m fè deja avèk lòt moun, mwen di, okontrè, se pa bòykote yo, se aksepte ke w ap pran sa a, men ou menm w ap bay tèt ou yon tan paske fòk ou devlope pwodiksyon lokal ou. Paske toutan w pa devlope pwodiksyon lokal ou, ou pa nan pozisyon vrèman pou w ap bòykote pèsonn. Paske an efè, a lon tèm, se ou menm ki pral soufri paske epi pri yo pral monte pi chè pou ou, yo gen afè, paske kounye a ou pa gen chwa. So, gon mank de sajès, gon mank de konprann reyalite ayisyèn nan. Sa vle di ke tout moun anlè, y ap flote. So, reyalite sa a vrèman mande pou konprann sitiyasyon sosyo, ekonomik, politik, sosyetal la, a tou lè nivo, ke se moun ki nan vil ibèn yo jiska vil riral yo, yon peyi ki pa, jiska prezan, ki poko kapab ap fè wout pou l kapab fè, e pou miltipliye posiblite pou sosyete an, sa vle di le, sa w ta rele le flot de capital la pou l kapab akselere, paske lè moun nan ap chète, ap pote pwodui l yon lòt kote, kòb li gentan retounen nan men l, li gen dwa al achte yon lòt bagay. Se sa w t ap pale de kapasite de miltiplikatè ke w gen, tout sa fèt tou, efè miltiplikatè lan. So li fèt tou a diferan nivo anndan sosyete an tou. Men fòk ou fè yon seri de travay. Pou m rete sou sa, paske gen yon bagay ke w sot di la sou bagay ameriken an, m ta renmen ke nou fè yon retounen byen vit sou li. Se de moun k ap vann rèv. Pa sèlman y a le Trump, men y a Bernie Sanders. Non, m ta ale sou aspè popilis la. Wi, wi, aspè popilis la. Men non, men gon, non, men yo chak yo gon karakteristik popilis pandan ke Bernie eseye gade bagay pa l la avèk yon karakteristik ki bokou pli sène avèk, dayè jan l vle dekri l lan, yon sosyalis demokratik. Men gon yon bagay ke ankò chak gwoup moun sa yo, paske se sa ke m panse ki ekstrèmman enpòtan, yo chak moun sa yo, yo gen yon fyèv ke yo leve nan yon sektè nan popilasyon an. E gon yon bagay ki fondamantal tou, se ke tou lè w ap remake ke sektè oubyen popilasyon, sa ta rele demografi k ap sipòte Trump lan, li gen yon wot karakteristik anti Washington. Li gen yon wot karakteristik anti Washington. E an menm tan tou, wi, yo vle ke we wanna be great again. E paske moun yo konnen an fèt e sa k ap rive a. Sepandan nou gade, sa vle di ke djòb k ap prale, kapital k ap prale ki pral lòt kote. Men lòt bagay tou ke yo klè e ke Trump pa janm pale paske gen lè l pa rantre sou sa ase, se kesyon de teknoloji an tou k ap vale djòb. So, teknoloji ap vale djòb, kapital ap vwayaje, so ki fè ke poukisa, pandan se tan w ap gonfle prizon yo, prizon, moun ki nan prizon an, an konpetisyon avèk popilasyon an, e sitou popilasyon nwa la, sa se konpetisyon pa l li menm. Sa vle di ke ou gon esklav anndan prizon an ki an konpetisyon avèk yon moun ki deyò prizon an. So, men Bernie Sanders kapte imajinasyon yon bon pati nan popilasyon, oubyen sa n ta rele, antre gimè, nan pati demokrat lan, e ki poze de pwoblèm ki fè ke moun yo wè, wi, nou ta renmen gen universal health care. Nou ta renmen gwo bank yo, yo kase ren yo. Paske nou gen yon sosyete kote ke, jan misye di nan semèn nan la, pandan misye ap pale Miami, misye di w ke, nan yon sèten sans, bank yo, yo kontwole tou. Bank yo tèlman yo fò. E rèv sa a, se ke se yon rèv ki pa antre nan konfòmite lojik Hillary Clinton nan, ki li menm ap jwe, mwen menm, m pa pral fè de gran rèv, m gen de bagay byen presi ke nou menm n ap ka reyalize. Ou wè sa m ap di w? Donk ki fè ke yo chak, e anndan sosyete ayisyèn nan, ou gen dwa di petèt Moïse Jean Charles resaman se li ki eseye fon reveye, men pandan ke li poko fin klè non, kisa k ap pwononse la a. Paske li menm li rete sou yon senbòl an aryè. Sa vle di le symbole, se yon senbòl an aryè, men yon senbòl de konba. Se ke fòk nou, se pitit Desalin nou ye, fòk nou konbat. Nou gon, se souvrènte sa a ke nou dwe atenn. Men, a nivo sosyetal, kisa w wè? Kisa w vle poze kòm jalon? Ki tip de sosyete? Èske w bezwen yon sosyete egalitaryèn? Ki sòt de sosyete ke w wè? E sa a poko fèt. Sa a pa fèt ditou. Hans, mwen di de mo rapidman. Wi, wi. E nou pa gen anpil tan. Nan sa w sot di a la, pou mwen menm, nan refleksyon m ap fè sou sa yo rele les mutations de société, sa toujou ap fèt, pa gen yon sosyete ki kanpe. Se egzakteman. Se ke sa k chanje de fondamantal isit Ozetazini, se ke sa m ap pale a la, se de diskou ki te toujou rete an deyò de kad de refleksyon sosyetal. Se de marksizan, yo konn konsidere kòm de ilimine ki konn ap atikile yon diskou, a, sa moun yo fou. Men, deteryorasyon tisi sosyal la, ravin tou vonvon ki egziste ant moun ki genyen avèk ki pa genyen yo. Se sa. Disparite a. Fòt. Lou. Vin fè ke vwala diskou sa a yo te pran kòm yon diskou ki te an deyò de mainstream nan. Kounye a, men li vin yon diskou k ap kanalize, k ap frape pòt sosyete, k ap di mwen menm m bezwen antre la. Bezwen antre. Trè enpòtan. E moun ki pral fè analiz fen de sosyete a, yo gen dokiman la. Se sa. Paske mon bagay ki 20 an de sa, 25 an de sa, lè w ap antre, bon, jiskaprezan, lè w ap antre nan peyi isi, yo mande w, si w apateni yon pati sosyalis, ou pa p rezidans isi. Ou konprann? Vwala ke le sosyalis vin yon altènativ. E pa yon altènativ kache, non. Moun nan idantifye l a sa l ap di a. Se yon gwo koze. Gwo koze. Sòti di makartizm pou rive a jodi a, n ap al etidye sa sa vle di, sosyolojikman palan. Kisa k chanje nan tisi sosyal la, nan ADN kiltirèl sosyete sa a, ekonomik li? Gwo bagay. Ki fè ke jis jounen jodi a, l ap konsidere on, sa n ta ka rele, Lachin fè on kapitalis Deta. Deta. Ebyen, se yon fòm prèske, la wi n ap pale. E n ap gade nan de kote, on kote, misye Trump ap vann nou on lè avèk Sanders ki chita sou dezanchantman moun yo, pou di, men sa k posib, sosyete sa ka bon sa a. Se sa. Yon pakèt bagay. Pakèt. Kounye a la, transpoze sou le teren ayisyen, èske Moïse Jean Charles gen ase de triture pou l kole mòso sa yo, pou l prezante l kòm yon rad ki ka chita sou sosyete a. Ou gen dwa gen yon bèl chemiz epi ou pa ka rantre nan chemiz lan. Ah wi. Ou konprann? Li pa pou ou. Paske m sonje m achte yon chemiz nan men yon nèg Ayiti. Chemiz lan tèlman mal fèt. Pou m te sipòte bagay la, chemiz lan pa ka rantre sou mwen. Gen de kote l pran nan manch, li pa pran lòt kote. Men m sipòte l paske se bagay ayisyen li ye, m vle l. Men chemiz lan pa ka rantre sou mwen. Alò, se la kesyon an. Malerezman, lè n rive nan bagay la, l pi bon toujou a. Se prèske lè a pral rive pou nou djape. Men sepandan. Men se yon manje k ap kuit. Nou gen, men sa ki enteresan pou mwen menm nan echanj sa a, se ke se pa de refleksyon ki fèt apati de santye bati. Sètadi ke ou ka antisipe kijan ou pral bòde bagay la, e nou pran reyalite politik la, epi, e pa yon spin n ap fè, n ap gade reyèl pwoblèm yo, kijan yo dwe poze. Kisa ki kòz dezanchantman nou? Kisa ki kòz pwoblèm isit Ozetazini? Paske nou, n ap viv nan yon monn kote ke pwoblèm yo, gon sa yo rele le déterminisme social et politique, nan menm kondisyon, menm kòz yo ap anjandre menm efè a. Isit Ozetazini, sa k ba w fenomèn Trump lan. Kondisyon yon pati k ap pouse dè zide reyaksyonè, retwograd nèt, ebyen kòz la anjandre efè Trump. Se sa. Yon sosyete kote ke kapitalis lan ap depafini, travayè yo depi 73 yo pa janm ka gon bon rez, kalite lavi yo bese l ap bese jounen jodi a. Ou gen sosyalis k ap frape lapòt ou. Se pa yon aksidan de listwa. Non, ban m di w, mwen m ap di w, m panse ke ou tape sou nè tou menm avèk sa w sot di a, paske gen anpil moun ki nan goch lan ki pa konprann egzakteman sa misye fè. Misye sanitaze, se sa yo rele sanitize sosyalis lan. Se ke ou pa t ka di sosyalis 15 an de sa. Misye pa t ap ka vin la pou l vin pale de okenn bagay. Paske misye se yon nèg ki toujou rele tèt li yon sosyalis. Men li toujou yon moun ki aleka. Men jodi an, w ap jwenn dè milye de moun. Se pa Michigan sèlman. W ap jwenn dè milye de moun k ap mache, k ap di. Dè milyon de moun. Bon, wi, n ap pale nan vil lokal yo, ou konprann. Efè a vrèman, se son dè milyon de moun. E sa ekstrèmman enpòtan. Paske, youn nan bagay ki rive sou Obama, e se youn nan bagay ki te trè remake, se ke jan w sot ap di an la, se ke repibliken yo ap prale jiska dwat, Obama, menm jan avèk Clinton yo, li matche yo, l ale jiska dwat, men lejèman agoch yo, men li menm l adwat tou. Wi. Se pa sa ke Sanders ap fè la. San anpir la Obama reprezante. Se sa. Ou konprann? E Sanders tou reprezante anpir la, pa vre? Wi, men l challenge anpir la. Men l challenge li. Li challenge li. E m konnen ke gen moun ki deja ap pale èske apwòch misye an se pa de New Deal ke misye ap eseye mennen, men misye derape yon dinamik. E le pwoblèm ki rete, e le pwoblèm ke nou pral wè ni an Ayiti, ni isit, se eleman marxistes, les éléments de la gauche, ki yo menm vin tounen pwòp ènmi tèt yo. Paske menm nan sitiyasyon, paske gon bagay ki klè, se ke sa Sanders fè la, yon third party pa ka fè l. Yon third party p ap jwenn ale sa. Men Sanders kreye yon opòtinite pou yon third party. Sa k ap fèt la? Sanders pouse bagay sosyalis la ke nou pa wè depi an 1930, depi apre Great Depression ki fèt an 1928, kote makèt lan kraze, epi pou wè ke te gen anpil mouvman sosyalis anndan sosyete amerikèn nan. Se du jamais vu, sa k ap fèt la. So, misye vrèman, menm jan avèk Trump, yo chak yo frape yon nè. Youn k ap batay pou yon transfòmasyon sosyal, lòt lan li menm, li poko fin klè, men li just bezwen yon Great America. Hans, ou pale de third party. Tout moun te gentan ap gade de pati sa yo, di w se de zèl yon menm zwazo. Egzakteman. Ki fè ke yo bezwen yon lòt bagay. Men, yon sitiyasyon ke nou gen la, nou kontinye ap pale de third party toujou. Se yon pati k ap transfòme nan men nèg yo la. E pa yon third party non. Egzak. Egzak. Pati ap chanje nan men yo. Egzak. De de kote. Yep, de de kote. On kote, lòt la pran pozisyon ekstremis lan nèt. Se ladwat konsèvatè ki afime l avèk Tea Party. Trump wè boulva la, l plonje. E kon nèg k ap jwe foutbòl, defans la al kanpe nan tèt, nan mitan teren an, epi kounye a la, nèg la pase a pou li, gon boulva ki dèyè, epi l pouse boul la al devan, l plonje. Kounye a, men li a gadyen an. Egzakteman. Ou wè? Se pwoblèm lan sa, kounye a la. Pati demokrat la ap fè fas a yon demon ke l pa t wè l ap vini. Egzakteman. Paske la politique de la triangulation ke lè Clinton karakterize, atravè sa Clinton te fè lè l te prezidan an, wè, l al fè deals, wè refòm, wè l fè refòm ki ba w pi gwo popilasyon kaseral, moun ki nan prizon isit, konprann? NAFTA. NAFTA elatriye, men se kontradiksyon, se kontradiksyon e sosyete a menm, evolisyon sistèm kapitalis la menm. Ou te t ap poze yon pwoblèm talè a la. Nou tèlman ap manyen de bagay ki mande de refleksyon an pwofondè. Pa egzanp, ou pale de NAFTA, men la pwoblèm de la robotizasyon. La robotizasyon de lekonomi. Kote ke, sa mesye rele an anglè, automation nan. Automation, yep. Ah, sa, se pa yon jwèt koze, non. Nan Davos sa, se youn nan pi gwo sijè de refleksyon li ye, wi. Ah wi. Paske se de gran faktè sa yo k ap diskite la. Mwen menm, m gen frè m k ap travay nan de gran, nan enstitisyon ke nou konsidere kòm gran enstitisyon isit, finansyè isit. Nèg yo devlope yon software ki elimine 1200 moun sou yon floor, yo fèmen floor a, wi. Menm lè a. Yo fèmen floor a. N ap pale de 1200 moun ki kalifye, des ouvriers kalifye ki gen kapasite, epi yon machin ranplase yo. La, lè w ap. Madoff te fè menm bagay la, Beliard. Madoff fè menm bagay la. Li te gen yon ekip moun k ap travay pou li redui trè de nonb mens. Wi, bon. E la menm menm, sa n ap fè la, nan endistri ke n ye la, lè n konn istwa l. Nou, lontan se pou n te gen konbyen moun anndan chanm sa la? Nòmalman. Gen yon sistèm automation ki dwa fè a distans Yves lakay li, l ap kontwole tout studio a wi. Nou elimine yon bann travay wi la. San pwoblèm. Ou konprann? Nenpòt moun, nenpòt kote, sa yo fè. So, kesyon automation nan se yon pwoblèm serye ki poze. Se yon gwo pwoblèm. Ke lè w wè sistèm kapitalis la poze l antanke pwoblèm, yo konnen kisa sa vle di pou yo. Egzakteman. De lendemain de l'économie. Paske de plus en plus, yon ti minorite moun gen tout pwofi a nan men l, alò ke plus-value a, se li k kreye. Ou wè m lage gwo mo a la. Plus-value a, se li k kreye kapasite de devlòpman richès la, alò ke richès la, li pa vin pou moun ki pou li pa vin pou li. Se sa. Li vin pou endividi ki se ki gen kontwòl la. Mwayen de pwodiksyon an. Mwayen de pwodiksyon an nan men l. Se egzakteman. Ya lontan yo ta di e gwo mak sizàn nou ye, men reyalite li ye. Reyalite a fòse moun. Non, nou fè yon analiz sou yon reyalite ki konkrèt. Ap gade Egzakteman. Sitiyasyon ekonomik la. Yeah. Bon, e 9 è edmi. Yeredon pral rive la, se Fanta Kouyaté ki pral rive la. Anvan n ale, n ap di Aromark Shipping, se li ki te patwone emisyon sa a. Pou tout sa w bezwen voye ann Ayiti, kontenè, machin elatriye, rele Aromark Shipping nan 973 690 53 63, 973 690 53 63. Depi w bezwen voye, kèlkeswa sa w bezwen voye ann Ayiti a, machin, kontenè, ebyen Aromark Shipping gen plis de 20 tan depi l ap bay sèvis sa nan kominote a. Ankò yon fwa, nimewo telefòn nan 973 690 53 63. Nan non tout ekip Kafou Lakay la, Hans Roy, Yves Dossou, Yves Dossou, Audelin François, mwen menm, sèvitè w Jean Béliard Lucien, n ap ba w randevou pou madi pwochen pou yon lòt edisyon de Kafou Lakay. Nou swete refleksyon sa a nou te fè avè w aswè a pèmèt ou reflechi mye. Hans, dènye mo a pou ou. N ap senpleman di, e jan w sot di an, n ap tann tout moun madi ankò, vandredi ankò, n ap la ankò avèk nou. Pase yon trè bòn semèn e ankò, pa bliye, nou ta renmen ankò salye tout medam yo. Semèn sa a, se anfèt le 8 mas, se te fèt entènasyonal de la fanm. Men an menm tan tou, nou konnen ke se tout mwad mas lan ke fanm yo ap selebre. The power to the women. Ok. Mèsi anpil, Hans. Pa de pwoblèm. À la prochaine. Trè byen.